Donk, se ka konpayi Oli Rent-A-Car nan Taba ki te lwe 4 machin avèk yon sitwayen. Sitwayen an, lè l te vini, li te vini sou referans senatè, ansyen senatè depatman Lwès, John Joël Joseph. Donk, se ka konpayi Oli Rent-A-Car nan Taba ki te lwe 4 machin avèk yon sitwayen. Sitwayen an, lè l te vini, li te vini sou referans senatè, ansyen senatè depatman Lwès, John Joël Joseph. Nan 4 machin sa yo, gen yon pikòp a yon Nissan Patrol, se sou rezo sosyo l ap gade machin li yo ap pran dife. Oli, bonjou! Alo, Oli, bonjou! Alo, bonjou Bob. Kòman w ye, Oli? Bonjou Pierre Enel. Mwen anfòm, e ou menm? Enben, gras a Dye, Oli, n ap kenbe, n ap gade, n ap tande. Wi, e Bob, e avan nou kòmanse nan deklarasyon an, m ap salye panèl la epi m ap salye tout moun Lagonav, m ap salye tout anplwaye Air Sur ATK yo. M ap pote yon rektifikasyon pou ou byen rapid. Ok. Paske m te ekri w tou. Wi, wi. Menm jan ou konprann yè swa lè nou te pale, wi, m te eksplike w egzakteman kòman sitiyasyon an ye. Wi, wi. Donk, nou genyen konpayi Air Jur ATK ki sitiye l nan Taba. Donk, nou genyen yon zanmi mwen, se yon nèg ke m konnen sa fè lontan. Misye se yon kad nan enstitisyon piblik lan e yon kad nan yon direksyon ki ekstrèmeman enpòtan, ki trete de gwo dosye. Wi, pou pa antrave ankèt lajistis, mwen p ap di ki enstitisyon e m p ap site non kad la non plis. Devwa de rezèv. Wi, toutafè. Dakò. Toutafè, toutafè. Ok. Paske ba yo nan moman an la. Donk, li mande mwen pou mwen lwe l 4 machin. Efektivman, li lwe 4 machin nan. Lè l lwe 4 machin nan, e w ap wè dosye yo an tèt konpayi a. Wi, tout bagay yo nan men m. Voye tout dokiman yo ban mwen. Ok. Ok, nou siyen kontra ba li. Donk, mwen pa t nan biwo a, men ou konnen prensip konpayi an, genyen de regleman. Si w ap lwe machin nan, fò w gen yon depozit. Etan done ke zanmi an pa t genyen depozit lan, mwen otorize depozit lan paske se mwen menm oubyen yon lòt responsab ki te ka otorize depozit lan, sekretè yo pa t gen dwa sa. Donk li ale avèk machin yo e li kòmanse peye nòmalman, men m pa konnen paske mwen menm m pa t okouran kiyès moun ki te lwe machin yo pou yo, sof ke l te di m se yon gwoup pastè. Bon, maten an ou te fè referans avèk John Joël Joseph, men l pa t janm pale m de John Joël Joseph e anplis, mwen konnen John Joël Joseph kòm senatè Lwès, men m pa gen kenn rapò avè l. W ap wè nan dokiman yo, gen de chofè ki te kondwi machin yo, nou gen pyès chofè yo, nou gen idantite yo, nou gen tout bagay. Donk, men nou pa t janm genyen John Joël Joseph ki te vini kote nou. E kiyès, e ann ale, ann ale, e ann ale etap pa etap, e kiyès, kilè non John Joël Joseph pral site nan antrepriz la? Kiyès ki pral vin avèk non John Joël Joseph? Non, efektivman, e se petèt, se dè rimè k ap di, paske mwen menm mwen pa ann Ayiti. Mwen pa ann Ayiti pou le moman, se dè rimè ki ta fè konprann ke John Joël Joseph konprann se ta pou li ke l te lwe machin nan. Men zanmi an, kòm mwen pa janm jwenn li nan telefòn pou le moman, poko janm jwenn li, mwen pa konnen efektivman si l gen rapò avèk John Joël Joseph, men mwen konnen misye se avoka yon seri de pastè, donk ki lwe machin yo pou pastè yo. Donk si genyen enplikasyon machin yo nan kèlkeswa zak ke l ye a, donk konpayi a pa responsab, mwen menm mwen pa responsab. Paske otomatikman machin nan kite konpayi an, moun ki lwe machin nan responsab pou jiskaske machin nan retounen nan konpayi a. Kèlkeswa zak ke l fè se moun ki lwe l lan se li ki responsab. Donk kounye a, sou ki e kounye a sa nou bezwen konnen, ki machin machin yo te ye, konbyen nan machin yo k boule, ki kote w ap aprann machin yo boule? Donk, efektivman, se lè m ap fè kontak pou machin yo rantre nan biwo a, machin yo pa janm rantre. E mwen gen yon zanmi ki di mwen, èske m pa okouran ke mwen gen youn nan machin mwen yo ki boule? Mwen di mwen pa okouran, sèt alò ke m ap fè kontak, konprann, avèk moun ki te lwe machin nan. M pa ka jwenn li paske mwen genyen de machin, yon Nissan Patrol nwa avèk yon pikòp gri. M aprann ke se pikòp la ki ta brile. Paske lè mwen menm mwen t ap gade sou rezo sosyo yo, m pa t wè plak nan machin yo. Donk m pa t ka idantifye efektivman si se machin pa m yo paske yo pa t gen plak. Otomatikman m pa t wè plak la, m pa konnen si yo te retire plak la, men mwen pa t ka idantifye efektivman si se machin pa m yo. Se alasuit m ap vin konnen ke m gen youn nan machin yo ki boule, e petèt gen youn tou nou pa wè, m pa konnen si l nan men lapolis kèlkonk, e ki enplike nan ka sa. Ak ki jan de plak, ak ki jan de plak, mesye Oli, nou te lwe machin yo? E nou lwe machin yo avèk plak LO. Gen Nissan Patrol la ki idantifye, ki imatrikile LO 03 966. Genyen pikòp gri an ki imatrikile LO 08 747. E se 2 machin sa yo ki pa rantre lakay mwen. Èske machin yo te gen ladan yo ki te blende? Non, pa t genyen ki te blende. Te gen ladan yo vit yo te tente? Non, vit yo pa t tente paske depi lè yo te pran desizyon pou nou detente tout machin yo, m te detente tout vit yo. M pa konnen si yo te vin tente l pa lasuit lè yo kite biwo m. Men nan biwo m, mwen pa t lwe machin nan avèk vit ki tente. E ki pèsòn de referans ke w te genyen, mesye Oli, pou nou lwe 4 machin tou teren avèk dè tyès a kredi? Machin yo te peye kach, sof ke se depozit lan ke yo pa t genyen. Mwen te otorize depozit lan, men yo te peye kach. Kisa w vle di depozit la yo pa t genyen? Esplike pou oditè yo. Non, pa egzanp, lè w lwe machin nan, fò w gen yon depozit pou w depoze si machin nan frape, oubyen si machin nan gen nenpòt ki pwoblèm, ou konprann, pou mwen menm mwen gade, evalye machin nan pa rapò avèk sa ke nenpòt pwoblèm lan pou m touche. Ok. Depi ki dat machin sa yo yo lwe? Ki dat egzakteman? Ok, donk machin yo kite biwo mwen le 21 jwen 2000, yo kite le 21 jwen 2021. E yo te lwe l pou konbyen, pou konbyen jou? Yo te lwe l pou konbyen jou? Nan premye tan, machin nan te lwe pou 3 jou, alasuit yo pwolonje l pou yon semèn, epi chak semèn yo renouvle l. Ok. E la, paske la fò nou eseye chèche presizyon yo, kiyès ki te vin lwe machin yo? Paske, piske gen non John Joël Joseph ki site, e vwala ou menm ou pale de rimè, donk kiyès ki te vin lwe machin yo? Machin yo. Paske fò moun nan bay yon pyès. Bon, non, efektivman, e, bon, m panse ke fòk genyen dokiman yo. Wi, men, m ta renmen, m ta renmen, m ta renmen ou di yo, m ta renmen ou di yo, paske nou gen twòp sou do nou. Alo? Pou sa m gen sou do m la, kounye a, menm trennen m pa ka trennen yo, m ta renmen se ou k di, e ou k di ou menm. M gen dokiman yo sèt, men m ta renmen ou menm kòm pwopriyetè, ou esplike. Ok, ok. Talè ou pral di bagay Bob la pral falsifye, mete m nan kouri mèt la. Ok, bon, pa gen, nan peye pa gen kache lonbrik, paske. Enben sa l ye. Ann ale, ann ale. E sa n ap di depi talè a. Paske ou menm menm menm, si w al nan kache lonbrik la pandan w ap benyen toutouni, ou ka met tèt ou nan sitiyasyon konplike. Talè w pral wè lajistis pral nan kouri dèyè w kòm moun ki bay machin al touye prezidan. Wi. Donk fò w esplike mèt la. Wi, ann ale non. Donk fò di bagay la jan l ye a. Fò pa, fò. Ok. Yeah. Tande, machin yo kite lakay mwen le 21 jwen 2021. Se yon zanmi m ki se enjenyè Badio ki lwe machin yo. Enjenyè kisa? Badio, Badio. Enjenyè Badio. Ti Badio. Joseph Badio Félix. Talè, talè. Joseph Badio. Ok. Talè, bon, m pa tande. Ban nou tout bagay nèt. Paske ou konnen, komisè Bèdford ap tande tou. Wi, Joseph Badio kisa? Menm si l tou pran yo, l pa vin nan mande nou, nou menm sa nou konnen. Wi, Bob. Hein? Alo? Alo? Wi, wi, ba nou non an paske nou pa tande. Se enjenyè Joseph Badio Félix ki te lwe machin yo. E li se avoka tou, paske li di m ke li lwe machin yo pou yon seri de kliyan ki se pastè. Otomatikman li se avoka, li se yon kad nan administrasyon an. La nou oblije konprann, mwen menm mwen kapab ba l kredi a paske se yon zanmi ke m konnen. E se avoka konpayi a tou? Avoka Oli? Non, non, li pa avoka konpayi a, li pa avoka m non plis. Ok. Men li di w li lwe machin yo pou yon seri pastè? Wi, li lwe machin yo pou yon seri de pastè ki gen yon misyon, konprann, yo gen yon toune ke y ap fè nan kapital la. Kijan yo te peye w? An kach ou an chèk? Kach. Ok. Yo te lwe machin yo nan men w pou konbyen tan? Yo te lwe machin yo nan yon premye tan pou 3 jou, epi alaswit yo vin kontinye l pa semèn. Yo peye pa semèn. Kounye a, zanmi ou te pale ak mwen k ap travay nan bwat Leta a, zanmi sa a, se li ki te garanti a? E li ki te ba w garanti pou w bay machin yo? Wi, efektivman, se li menm ki te pran, se li menm ki te pran angajman an. Se kòmsi se li menm ki lwe machin nan pou yo. Nan bwat Leta, wi, l ap travay. Paske se non l ki sou kontra a. Yon ministè, wi, wi. Yon ministè. Ok. E machin yo te gen plak nòmalman? Wi, machin yo gen plak. M ba w plak machin yo. M ba w de plak machin yo, se LO 03 966 LO 08 747. Ok. E sitwayen sa, ki kote l ap travay? Non, li nan youn ki nan bwat leta yo, bon, petèt menm jan nou sot di l lan, donk mwen pa vle Ok, ok, petèt la, men li nan youn nan bwat leta yo. Sa vle di ke ou menm ou prè la, si lajistis ta rele ou pou ou di sitwayen an kòrèkteman, pou bay non l kòrèkteman e kote l ap travay? Wi, wi, nou tout, se pa yon enkoni, se pa yon enkoni, se yon moun ke tout moun konnen, se pa yon enkoni e se yon moun ke m konnen lontan tou. Donk li genyen tout idantite li, konprann pyès li, alòske gen de tranzaksyon l toujou fè, se kòmsi, konprann, misye toujou vin lwe machin nan biwo a. Pa gen okenn pwoblèm, paske se pa yon moun kòmsi ki enkoni, ke moun pa konnen. Bon, se nan tout moun ki konnen l nan, sof peyi a k poko konnen l. Nan tout moun ou di ki konnen l nan, peyi a poko konnen l. Non, men bon, sof ke mwen menm, mwen pa janm konnen ke misye konn abitye patisipe nan zak, nan okenn bagay ki louch, se sa k fè tou, m te kapab otorize l ke ale avèk machin yo, san depozit lan. Men direktè oblije di m li jan w te di m li yè swa a wi, pandan n te nan konferans kòl la wi, paske pou moun pa panse se mwen k vin avèk non John Joël Joseph la la, pou moun pa panse mwen k site non an, ou oblije di m kote non sa te rive nan zòrèy ou wi, paske yè swa ou te di m sa nan telefòn nan. Non, mwen di w ke se dè rimè, se dè rimè ki di ke machin yo te lwe pou John Joël, men mwen menm mwen pa janm konnen ke John Joël te vin bò kote m, ni John Joël m pa janm wè l an pèsòn, ni l pa t janm rele m nan telefòn tou pou l mande m machin. Rimè sa yo e nan mi biznis ou an yo ekri non John Joël Joseph la, kote w kwaze ak rimè sa yo, paske antrepriz ou a pa nan afè rimè. Non, e bon, de tout fason, moun ki te lwe machin nan gen tout responsablite pou l bay eksplikasyon. Ah, ok. Dakò. Dakò. Ebyen, men mèsi anpil. N ap kite rès la pou DCPJ. Moun ki lwe machin nan, li gen tout responsablite pou l bay eksplikasyon paske m ba l machin, mwen gen dokiman, mwen gen pyès tout chofè ki te vin pran machin yo, se yo menm ki konnen ki moun yo te mennen machin yo bay. Dakò. Nèg ki t ap kondwi yo, se te Ayisyen? Nèg ki te vin chèche yo, se te Ayisyen, kòrèk? Oh wi, se de Ayisyen. Donk, mwen gen idantite tout, mwen gen kopi pèmi yo, mwen gen tout dosye yo an bòn e di fòm, ou konprann, nan biwo m, nenpòt lè yo bezwen tout enfòmasyon yo ke y ap jwenn yo. Ok. Ok. Se 4 machin oubyen 2 machin yo te lwe? 4. Non, te gen 4 machin, gen 2 ki te gentan retounen nan biwo m, gen 2 ki pa retounen. Ki gaye nan. Yo retounen nan biwo kilè menm, ki jou? Yo te retounen prèske yon semèn avan. Avan asasina? Ok. Wi, wi, yon semèn avan. Dakò. Mèsi anpil, frè m. Dakò. Bon, antouka, nou menm isi a, e radyo n ap fè. Si senatè John Joël Joseph gen yon entèvansyon ke li.